La se yon polisye ki atè, yon polis fwontalyè ki atè, k ap eseye defann kèk. Menm si nou ta genyen plis ke 10 000 chèf la, nou p ap ka fè anyen. Nou pa gon cha de gè. Nèg ki la yo se yon ekip 12 ki nan men yo, yo pa gon M14, yo pa gon M16. Si yon grenn bal la, y ap redwi fwontyè an sann. E Ayisyen ki lòt bò ka chache lavi. Plis ke 50 000. Se yon ekip, se yon pèp enbesil. Nou rete touye 10 Ayisyen la, nou oblije reziye nou, nou pa ka fè anyen. E antanke yon gad anviwònmantal, mwen menm m ap di ke nan moman an la, se yon deklarasyon de gè malgre nou pral wè kote. Daprè sa nou kapab remake sou bò dominiken an, yo gentan rantre avèk cha de gè yo kanpe sou fwontyè la. Yo gentan rantre avèk cha de gè yo, mete bouch zam yo sou fwontyè la. República Dominicana, miren cómo estamos. Ahí es. Esa es una 50 o 60. 50. 60. Esa no juega. Ay, ay, ay. Pero no necesitamos ahora mismo que se utilice. Lo que queremos es utilizar el corazón y el alma. Nuestra alma con L. La prensa de Pedernales se ha hecho eco, Luis Eduardo Acosta, que no pierde ni pie ni pisada.